Bonjou, bonswa tout moun, bonswa entènèt, byenvini sou chanèl YouTube pa w la, Ti Koze sou Brezil and News. Jodi an nan nouvo videyo nou pote pou ou an, kòm dabitid nou vin pataje kèk chif sou nouvo maladi k ap ravaje, boulvèse mond lan si w vle l konsa. Answit n ap tou pwofite fè yon gade istwa chak 100 tan an ke gen anpil deba k ap fèt sou li. Gen de moun biblik ki rete nan aspè biblik yo, gen de moun lòt moun, de chèchè ki rete nan listwa de chak 100 tan. Donk, pi devan n ap gen pou nou wè kisa ki istwa chak 100 tan epi n ap ba ou kèk chif sou kesyon pandemi chak 100 tan. Men n ap pati konsa pou nou ba ou chif ki konfime jiska maten an 25 mas, men petèt pita nan fen jounen an sa ka rive gen de evolisyon. Nan nouvo sa n ta ka rele maladi k ap ravaje mond lan pou 2020 an, jiska mentnan ka konfime gen yon kesyon de 428 405 moun ka desè, a di moun ki mouri, yo nan 19 648 moun. Moun ki geri yo nan 109 926 moun ki geri. Yo di to mòtalite, sa di moun, nonb de moun ki mouri li nan 1.5 a 3.5, nan, eskize nou, li nan 3%. Moun ki nan, ki kontamine yo nan 1.5 a 3.5 moun ki kontamine. Yo pale de moun ki maladi a plis pran nan laj avanse yo, nan laj 80 zan, li nan 15% e plis. Sa se chif ki konfime aktyèlman la. N ap ba ou lis peyi ki an tèt aktyèlman la kòm peyi ki gen plis moun ki gen maladi an. N ap pran Lachin, Lachin gen 81 661, Litali gen 69 176 moun ki atrape, Etazini deja pase nan 55 058 moun, Espay deja nan 42 058, Almay deja nan 33 593, Iran deja nan 24 811 moun ki gen maladi an, Frans deja nan 22 637, Laswis deja nan 9 991 moun, Kore di Sid deja nan 9 137, Wayòm Ini deja nan 8 164 moun ki gen maladi an, Peyiba deja nan 5 585, Otrich deja nan 5 448, Ayiti deja nan 7 moun prale, Brezil, kote m ye la pandan m ap pale avè w la, li deja nan 2247 moun ki gen maladi an. Gen de peyi kòm Somali, Siri e tan dot yo deja nan yon grenn moun ki genyen l, sa vle di se to ki pi piti an. Alò fò n di w sa n ba ou la yo, nou ba ou yo sou yon nonb de 166 peyi. Alò gen tan dot. Alò nou panse si n ta pran tan pou n ba ou non chak peyi sa yo epi nonb kantite yo, nou panse videyo a ap trè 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 long, men nou pran de peyi ki an tèt yo e respektivman ou wè nou ba ou Ayiti, nou ba ou Brezil, nou ba ou Somali, Siri. N ap gade peyi sa yo se peyi tankou Ayiti e Somali, Siri an, nou wè nonb de moun ki gen maladi an li jis anba anba nèt, nou te ka di prèske dènye a menm. Men sa pa anpeche nou oblije ba ou l paske nou twouve sa ap enterese w. Donk, n ap kontinye omwen pou nou gade listwa de chak 100 tan avè w nan menm videyo sa. Listwa de chak 100 tan, jan w ap gade l nan ti bout videyo sa, n ap eseye gade avè w 1720. 1720, yo pale nou de la peste de Marseille. Peste de Marseille, se San Antonio, yon navir de l'Est Méditerranée, te debake a Marseille, an Frans, m panse nou konnen sa, yon 25 me 1720. Se te li ki te orijin pandemi sa, li te fè anviwon 30 a 40 mil mò, sou yon nonb de 90 mil abitan. N ap gade avèk ou tou 1820, yo pale nou de kolera de 1820, maladi sa a te rive a Java e a Borneo, e an Chin tou respektivman, te gen dè dizèn de milye de mò ki te fèt nan epòk sa a. E an dènye lye tou, n ap gade avè w 1920. 1920, n ap gade avèk ou la grèv espanyòl. Eskize nou, la grip espanyòl. N ap di w la grip espanyòl, sa se te yon pandemi tou ki te fè anpil, anpil ravaj, keseswa ann Ewop, ann Amerik di Nò osi, e menm ann Ostrali, nan Mwayen Oryan. N ap di w, maladi sa li menm, li te pran nesans li, orijin an pa vrèman fikse. Orijin maladi sa, alò li te rive, se te nan lane 1918 e li ta pral pran fen li nan lane 1919, atake 1920. Yo te konfime nonb de moun ki te gen maladi sa alepòk lagrip espanyòl la te nan 500 milyon moun, 500 milyon moun ki te gentan ratrape maladi sa. Nan 500 milyon moun sa, te gen anviwon 50 a 100 milyon moun ki te mouri nan grip espanyòl, otreman di H1N1. Patikilyèman viril e kontaminan depi 1918 a 1919. Li te parèt Etazini, an Frans, li te vin pran non grip espanyòl paske se te ann Espay pandan la peryòd Premyè Gè mondyal. Lespay se te youn nan peyi ki pa t rantre nan, ki pa t nan gè a din manyè aktif pandan peryòd Premyè Gè a. Se Lespay nan moman sa a ki te gen aksè pibliye dè enfòmasyon klè sou kesyon lagrip espanyòl la. Pandan pandemi sa a te fè 20, jan n sot di w li deja, 20 a 50 milyon mò daprè Enstiti Pastè e petèt jiska 100 milyon selon anpil revelasyon resan, swa 2,5 a 5 pousan popilasyon mondyal. Selon yon istoryen ki te rele Neil Johnson, ki baze sou fouchèt baz, pi gwo pèt ki te touche End se te 18,5 milyon de mò, swa 6 pousan de la popilasyon. Chin te genyen 4 a 9,5 milyon mò, swa 0,8 pousan a 2 pousan nan popilasyon chinwaz lan. Ann Ewop te gen 2,3 milyon mò ann oksidantal, swa 0,5 pousan nan popilasyon an. Jan nan gou. Etazini ant 500 mil e 675 mil mò, swa 0,48 pousan a 0,64 pousan de la popilasyon. N ap ba w kèk viktim selèb pandan peryòd grip espanyòl. Te gen Rodrigue Alves, prezidan, ansyen prezidan Brezil. Nou te gen Guillermo Apollinaire ki se yon powèt fransèz. Nou te gen Louis Botha, premye minis Inyon Sid Afrikèn. Nou gen Frederick Trump, gran papa Donald Trump, 45èm prezidan Dèzetazini. Alò se yon anekdòt kanmenm, si nou ka di w Trump se te yon fanmi prezidansyèl kanmenm. E an dènye lye, nou gen Max Weber, jiris, ekonomis, sosyoloji alman. Yo te konsidere misye kòm fondatè sa n ta kab rele la sosyoloji. Donk, mèsi a ou menm ki t ap tande nou sou videyo sa. Premye bagay n ap mande w se abòne, like epi pataje. Baw!